La, jodi a, mwen pral montre w kòman ou kapab kreye yon chèn YouTube nan mwens ke 2 minit. Ann ale ansanm avèk mwen. Ou prale sou aplikasyon YouTube la, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou aplikasyon YouTube la, w ap gade anlè nèt, w ap wè kote ki gen yon foto. W ap klike sou foto a. Lè w klike sou foto a, donk si telefòn ou an an fransè, w ap wè yon kote ki make ma chaîne. W ap klike sou li, menm jan m klike sou sa a. Lè w fin klike sou li, enpi w ap wè kote li di w pou kapab kreye chèn YouTube la. Premyèman, w ap chanje non an, pa egzanp, m ap mete Thomasik. Pa egzanp, m ap mete Thomasik Chéri. M mete Thomasik Chéri. Lè m fin mete Thomasik Chéri, m ap di kreye chèn. Mwen klike sou li. Donk, w ap kapab wè li kreye chèn nan. Jiska prezan, li rete Haiti Manmi, menm ansyen non ke ou te wè a. Donk, m ap aktyalize li. Epi, w ap wè li vin make Thomasik Chéri. Donk, ou kapab wè ou genyen yon kanal ki poko gen anyen sou li. Menm foto de kouvèti poko genyen. Donk, nou pral montre ou nan videyo suivant lan kòman ou kapab kreye yon foto de kouvèti, ou kapab chanje pwofil ou e ou kapab pèsonalize paj YouTube ou a e ou kòmanse voye videyo sou li. N ap mande w kapab abòne a chanèl YouTube pa nou an, de fason pou kapab rete konekte ansanm avèk nou chak fwa ke nou lage yon videyo kòman pou kapab pèsonalize paj YouTube ou a, voye videyo sou YouTube, montre w kijan ou kapab modifye e prepare de videyo pou mete sou YouTube. Donk pa bliye abòne pou kapab toujou resevwa videyo sa yo.